Yon gran salitasyon pou nou les fans de Dany Love e popilasyon ayisyèn nan. Jodi a se avèk anpil tristès, avèk anpil dezolasyon nou vin pote videyo sa pou nou. Kote nou pral fè nou tande vwa anpil konpatriyòt ayisyen ki nan peyi Latiki ki ap konnen de moman trè trè difisil. Medam e mesye, avan nou al fè nou tande vwa moun sa yo ki t ap rele osekou, ki pa gen pèsòn pou yo rele, mezanmi. Men nou menm nou oblije fè yon ti pale de plis. Nou oblije rele anmwe bò kote nèg ki di yo otorite, bò kote ansyen politisyen tradisyonèl tout jounen ki ap pale nan non pèp sa, ki toujou ap di pèp ayisyen ouvri je nou. Lè bagay sa yo ap rive, nou vin konstate, nou vin wè nèg sa yo se afè pòch yo, se afè madanm yo, se afè pitit yo y ap regle. Se pa pyès pou pèp ayisyen an vrèman y ap travay. Si nou ta pran egzanp yon moun tankou Jean Charles Moïse, nou gen plizyè konpatriyòt ki rele l, plizyè konpatriyòt ki ekri l. Li pa reponn mesaj yo, li pa reponn telefòn. Chak jou l ap di w l ap travay pou pèp. Si yo ta mande w yon moun ki an pòl pozisyon pou pran pouvwa nan peyi Dayiti, li pa gen a soti de la, w ap tou di se Jean Charles Moïse. Ebyen jounen jodi a, si nèg yo te entèlijan, yon nèg ki di w bezwen pran pouvwa nan peyi Dayiti, ou te dwe panche zòrèy ou sou pèp sa, sou moun sa yo k ap soufri nan peyi Latiki avèk Repiblik Dominikèn. Bagay la vrèman konplike nan moman n ap pale la. Lè nou fin tande bagay sa yo, epi nou menm, n a kòmante, n a kite yon kòmant pou nou di kòman nou wè bagay yo. E si nèg yo te entèlijan, nenpòt nèg ki pote lamen fò bay moun sa yo, ou mèt konnen moun sa yo pa t ap gen lòt moun yo t ap vote, yo t ap wè vrèman se ou ki bò kote yo. Ebyen lè ou tande yo di w moun ap pale mal de yo, y ap di, y ap bòykote yo, yo vle fè yo pèdi pouvwa a, men nèg yo pa fè anyen vrèman ki montre dirèkteman y ap travay pou pèp. Tout nèg yo vrèman montre se pou pòch yo ap travay. Ebyen, medam e mesye, ann al tande. Nou pral tande vwa konpatriyòt sa yo ki pa gen pèsòn pou yo rele, ki yo lage yo a yo menm sèl, medam e mesye. Avèk anpil atansyon, tande byen kòman anpil nan yo t ap pale, medam e mesye. Pwofesyonèl, nòmalman lè m di w m se yon pwofesyonèl ki lakay mwen k ap travay byen nòmal epi gon ti vòlè ki bay tèt li non rele Big Boss ki se Yvenson ki se nèg Okap, monchè ki pran yon lajan ki di m l ap lage m Lafrans epi vwala li lage m la Turquie depi 2 zan m ap soufri la m gen pitit mwen fanmi m Ayiti bagay sa yo ap soufri epi vwala monchè men nan yon sitiyasyon konsa m tonbe. Enben bon. E se sa ki fè dèfwa gen bagay lè l frèt, dèfwa w kapab di monchè Bondye gon sipriz pou chak bagay, pou chak moun Bondye gon tan, ou konprann, gon tan pou chak, pou soufrans chak moun fini. Monchè mwen di mèsi avèk òganizasyon sa a, moun ki fòme pou fè òganize vwayaj sa a, ki mete disponibilite sa a pou nou, konprann, ki pou ede nou. Mwen menm se serye pou tèlman la fè m mal, monchè, se, anfen, m pa gen sa pou m di ankò. Men, m pa aksepte tou, lè moun yo ap pale, y ap di y ap mache nan fatra. Sa se yon bagay m pa apresye. Ou konprann, m pa apresye paske nou dwe pale avèk konsyans. Moun yo dwe pale avèk konsyans. Nou dwe pale avèk konsyans. Èske w konprann? Pale ak konsyans. Paske la, vi a chè pou nou. Imigrasyon ap ba nou pwoblèm toupatou kote. Menm gon yon zanmi m la nou ansanm, n ap fonksyone ansanm. Nou tankou de frè. Yo arete l la depi mèkredi pase l nan prizon l ap soufri. Misye sot tonbe nan prizon an. Tonbe nan prizon an. Tonbe! Li tonbe nan prizon an. Yo mennen l lopital, yo retounen avè l lopital nan prizon ankò. Èske w byen konprann? Yon sitiyasyon n ap soufri. Sa vle di nèg la nan prizon, li tonbe nan prizon an, yo mennen l lopital, epi yo retounen avè l nan prizon ankò. Ou konprann? Sa vle di ke la sitiyasyon konplike. Maten an la, menm leve la pou m al voye yon 800 tele Ayiti pou yon moun ki gen pwoblèm pou 800 tele a. Ou konprann? 800 tele te ka ba l ant 25 a 30 dola ameriken, ki te ka ba l 30 dola. Men m ale pou m voye l pou li la wi. 800 tele a nan pòch mwen frè m. Lapolis al kanpe kote menm pou yo fè transfè a. Kote menm pou yo fè transfè a, se la nèg yo kanpe la maten an. Konprann? Se la ale m prale la, m kase tèt retounen. Pou jan bagay la rèd. Fò n serye mezanmi. Hein? Yon seri de moun, Pèp la ap soufri tèlman. Pèp la ap soufri. Konprann? La Turquie, n ap soufri. Epi yon pòsyon moun ap byen viv nan peyi Dayiti. Mèsi avèk moun ki pran dispozisyon sa a. Mèsi, mèsi ankò. Monchè, m pa wè sa pou m di. Bondye a fè rès yo. Donk, aprè w fin tande mesaj sa, ou menm wa reflechi, wa di tèt ou nan kisa nou pran. Wa di tèt ou sou kilès ou ye. Wa di tèt ou, èske vrèman ou gen moun k ap panse pou ou? Èske nou menm nou reprezante anyen sou tè sa a? Vi yon Ayisyen pi mal pase yon pay mayi k ap pran dife. Medam e mesye, lè nou tande nèg y ap di w y ap travay pou nou, nou tande tout nèg ap pale nan non nou, ebyen e pou nèg yo fè fòtin yo. Sa fè depi fen jiyè pou out, mwen konnen moun ap pase mizè la Turquie. Y ap mande èd a otorite ayisyen yo. Konbyen moun ki la Turquie? Yo pa menm 5000 moun. Moun yo mande volontèman pou yo retounen lakay. Ebyen, pa gon moun ki prè pou lonje lamen pou yo avèk yo. Sa vrèman etonan, sa vrèman fè nou mal. Nou menm na panse, na di, na konn ki vrè moun ki avèk nou e avèk moun ki pa avèk nou tou, medam e mesye. Ebyen, mwen te kontan pou m te pote ti videyo sa pou nou. M ale, n ap kwaze nan lòt videyo, medam e mesye. Pa bliye, pataje, like, epi voye l bay yon zanmi w tou pou fè tande mesaj sa, medam e mesye. Mèsi pou atansyon nou. N ap kwaze nan lòt videyo. Tchaw.